Bon, lòbèy, zen pete, zen tonbe, zen an lage. Bon, avan m kòmanse, fòk mwen di nou, pa gen pyès atis sou latè ki gen vi prive. Pa gen pyès atis sou latè ki gen vi prive. Depi se atis ou ye, fòk ou atann ou a nenpòt kòmantè. Ebyen, zen an kisa li ye? Ebyen, zen an se Misty ansanm avèk K-Dilak. Ah, nou tout konnen Misty Jean, e tou dènyèman la, e lage yon ti bout videyo kote li menm montre l ansanm avèk K-Dilak ap prepare yon bonm, yon hit. Misty Jean ansanm avèk K-Dilak ap prepare. Yo te ban nou ti goute nan mizik la. So, mizik la gen bèl anbyans. So, tout moun byen lage. Ok, pou m rive kote m vle rive a, ebyen sou Misty Jean ansanm avèk K-Dilak. Èske moun sa yo renmen? Èske moun sa yo gen yon relasyon? E pase daprè yon pòs e Misty Jean te pibliye sou Facebook, li te kòmante avèk sou K-Dilak, te fè konprann amor de mi vida. Èske moun yo ansanm? Èske moun yo renmen? Paske K-Dilak nan yon videyo li t ap fè live, e t ap lanse de pwopo, t ap, tankou m te ka di w, t ap pale ansanm avèk yon advèsè sou yon fanm ke li menm li ta va genyen, sou yon nouvo fanm ke li ta va genyen, men li t ap lanse de pwopo bay yon lòt moun. Men gen moun ki ta va fè kwè tou, e sa K-Dilak t ap di yo sanble se ansanm avèk Fantom li t ap pale. So, daprè zen k ap bouyi, ta sanble Misty Jean ansanm avèk K-Dilak nan yon relasyon. Nan yon relasyon. So, tout konnen trè byen Misty Jean se yon fanm eksepsyonèl, se yon fanm trè bèl, e se yon fanm ki, franchman, ki boure de talan. Misty Jean se yon fanm ki konplèt, e Misty Jean, e, waw, sa tèlman konn chante, franchman, e, ou ka damou vwa, w ap damou Misty Jean, nenpòt jan li ye, ou pa ka pa damou. Kiyès ki ta di m si w ap tande Misty Jean ap chante pou ou, ou pa vibre? Non, monchè, Misty Jean se yon bèl fanm nwa. So, K-Dilak, e misye poze tou. So, nou konprann, so, de bèl moun, e relasyon sa a sanble relasyon sa a deja kòmanse. Daprè rimè, daprè bri k ap kouri. So, nou tout konnen trè byen, Misty Jean te ansanm avèk Fantom. So, sa te mal fini. Nou tout konnen tanperaman Fantom ansanm avèk tanperaman Misty Jean, e p ap janm ka mache. Paske Fantom gen yon karaktè, e karaktè bredjenn. So, Misty Jean pa tèlman nan rit sa. Men, K-Dilak t ap voye pwen nan yon live li t ap fè, nan yon live Facebook li t ap fè, li t ap voye pwen sou yon fanm li ansanm avè l kounye a. So, gen anpil moun ki di se Fantom, se ansanm avèk Fantom li t ap pale. Antouka, se konsa bagay yo ye. Misty Jean ansanm avèk K-Dilak, rimè ap kouri ke de moun yo ta va ansanm, de bèl atis, de bèl moun ki plen talan, de bèl moun ki ka rive lwen si yo ta va ansanm vrèman vre. So, nou menm nou se fanatik e atis yo, li nòmal, fòk nou konnen kisa atis yo ap regle, fòk nou konnen e kisa atis yo, e kisa atis yo ap fè nan lavi yo. Paske pa gen kenn atis ki gen vi prive. Depi se atis ou ye, ou se yon pèsonaj piblik. So, ankò yon fwa, Misty Jean e K-Dilak ta sanble nan yon relasyon.